Epi m pa gen, men ni wi, ou wè peng nan, pa gen pyès cheve ki soti ladan l non, bon, m montre nou sa k soti a. 5 jou m pako lave cheve m. E m pa t demele cheve m anvan m lave yo, m fè 5 jou, yo nan yon sèl chou, dèyè yo mare, dèyè yo lage, like, nou te wè nan eta cheve m te ye anvan. Guys, sa k ap fèt, sa k pase, se zanmi nou Be Natural nan yon lòt videyo. E nan videyo sa, m jis pral fè yon videyo ke m toujou fè, ke se yon DIY, ki sa vle di do it yourself, oswa fè l pou kont ou an kreyòl. Jan nou konnen m renmen DIY. E l ap ankò sou mask deep conditioner pou cheve. Yeah guys. E m ap itilize menm bagay yo pou pwodui manje ou kapab jwenn nan kwizin ou pou lave cheve w. Nou konnen mwen, lè m achte bagay yo olye m manje yo, m lave cheve m avè yo, sa fè m pa pran pwa, sa fè m piti. Yeah, joking. But yeah, m pral fè yon lòt DIY. E se premye fwa m ap itilize pwodui sa nan cheve m. So, m pa konnen kisa l ap fè cheve m. Men, you know, m dekouvri l maten an, m fè rechèch sou li. Epi, yeah, m pral montre nou sa m pral itilize. Donk, si nou vle wè, rete branche. E anvan nou kòmanse videyo sa, anvan nou montre nou kisa m pral fè a, pa bliye abòne chanèl la, renmen videyo a, kòmante, subscribe, epi tcheke lòt videyo sou cheve m yo, di m si nou renmen m. Then, sa fè kèk jou m kòmanse jwenn vrèman kòmantè ki vrèman touche m, lè moun di m yo eseye mas yo, mas m fè sou chanèl mwen an, yo eseye mas mwen yo, e yo vrèman renmen l, e l fè vrèman cheve yo vrèman soup, e di sa gen lontan yo gen cheve krepi, yo pa ka jwenn bagay ki mache pou cheve, sa vrèman touche m, guys. So, thank you. Mèsi anpil timoun. Si nou wè nou eseye mas mwen, nou renmen l, epi nou kòmante. Mèsi anpil pou moun ki kòmante lè yo eseye pwodui, mas mwen yo, ke m fè yo. Epi yo renmen, m vrèman kontan ke m kapab ede nou. Sa touche kè m, and yeah. Anyways, ann nou kòmanse. Yeah, jan m di a, pa bliye abòne, kòmante, renmen videyo a, subscribe. Yeah, ann nou kòmanse. Donk, sa n ap bezwen, engredyan prensipal la, se yogurt, like Greek yogurt. So, sa rele yogou grèk. Epi pa m nan m achte l san lactose, because, paske m jis, lè m manje pwodui ki gen lèt ladan l, li fè m malad, donk m toujou achte pwodui ki pa gen lactose, ki se, yeah. Epi, w ap itilize kenenpòt lwil ke cheve w gen. Donk, m ap itilize lwil kokoye, lwil maskreti, avèk lwil zanmann dous. Epi, m ap itilize shea butter, beurre de karité ke m ap fè fonn nan dlo cho pou l ka vin tounen likid, epi m ap tou melanje tout. Anyways, m pral montre nou kisa m fè. Avèk honey, m ap itilize myèl, siwo myèl. Donk, siwo myèl, yogurt grèk, lwil maskreti, lwil kokoye, lwil zanmann avèk beurre de karité. Se sa m ap itilize. Men ou ka itilize kenenpòt pwodui, kenenpòt lwil cheve w renmen. Depi cheve w renmen, jis itilize. Si cheve w renmen lwil maskreti, si cheve w renmen lwil oliv, epi w gen, itilize l, ok? So yeah, ann nou kòmanse. E poukisa rechèch m fè sou lwil yo, sou yogurt ki fè m deside itilize l, se ke li bon si cheve w mare, tankou li demele cheve w anpil. And li fè sans paske yogurt se yon bagay ki vrèman asid, yon bagay ki gen, ki asidik. Li demele cheve byen, li vrèman, like, li fonn kenenpòt kote w wè nan cheve w ki mare, li demele l byen vit. Cheve m bezwen èd la kounye a paske cheve m gen nenpòt 3 jou depi nan chou sa. So yeah. Epi li gen pwoteyin. Si w gade nan engredyan, nan valè nitritif yon bay yogurt, li gen 18 gram pwoteyin ladan l. So sa vrèman, si w bezwen yon altènativ pou protein treatment e ou pa gen pwoteyin sa, li gen pwoteyin ladan l. Donk sa ki ede ranfòse cheve a. Epi pwoteyin ki nan yogurt la se yon pwoteyin ki idwolize, hydrolyzed protein. M pa konnen. Yon pwoteyin ki idwolize, donk sa vle di ke li, se vle di se yon pwoteyin ki pase, tankou, gen anpil manje ki se pwoteyin, right? Tankou ze se pwoteyin, gen pwoteyin. But pwoteyin ki nan ze yo a, li pa idwolize. Sa vle di li twò gwo pou l antre nan chaf cheve a, pou l vrèman antre nan cheve a, pou l fè travay, pou l antre anndan cheve a, pou l fè travay li dwe fè a, paske pwoteyin nan gwo. Men lè pwoteyin nan idwolize, sa vle di pwoteyin nan pase yon pwosès chimik ki fè yo fè pwoteyin, ki fè yo vin fè l vin pi piti, ki fè li kapab antre nan cheve a pou l fè travay li dwe fè a. M pa konn si sa fè sans, but yeah. Se sa pwoteyin grèk la gen, li idwolize. Donk, li kapab antre, li kapab penetre anndan cheve a pou li fè travay li vle fè a. M te konn itilize ze nan cheve, ze nan cheve m, e li pa t fè cheve m anyen, li fè cheve m byen, li te fè cheve m byen pwòp, but it's just like, si l pa, li fè cheve m klere and tout sa, men si l pa vrèman fè travay li dwe fè a, se gaspiye ze. Donk, yeah. Banm sispann pale tande. So yeah, se sa Greek yogurt la fè. Youn nan abone m yo di konsa ke m kapab vin yon pwofesè, depi lè sa moun sa fè m, w ap fè m sèlman pale la, m ap kòmanse eksplike l panse se pwofesè m ye vre. So yeah. Nou konnen Greek yogurt pa santi bon. I don't even know if I should put this in my hair. M pa konnen si li gate. It doesn't smell good. Ok, m ap melanje li. Donk, m ap mete 2 kiyè. E jis anlè a, m pa konn si paske li te yon ti jan dekouvri, jis anlè a pa santi twò bon. Yeah, li pa, it's fine. Manje, ya manje, m manje, sa pa ka fè m malad. Sa k pase a, l ap pase. Epi si w vle, ou ka menm itilize l nan vizaj ou. M itilize, m te fè yon mask avèk yogurt nan pou figi m deja. Apre sa, m pa ka itilize l ankò non. M wè l gon sant. Donk, sa e fòs mete a, mete 3 kiyè. On si nou ka wè l pa la, pa vrèman vle focus. Focus! Gad on zen, mesye. Pa sa granmoun li fè sa l vle, ok? Donk, apre sa, m ap mete Donk, m ap mete lwil kokoye a. M pa vrèman, m jis gade, m pa vrèman konte. Bon, ou ka mete yon gwo kiyè. Epi, wi, ya, lwil kokoye. Pa egzanp, lwil kokoye vrèman bon pou cheve m. Donk, e petèt sa m itilize anpil, yon bon ti kou. Men si cheve w pa renmen lwil kokoye, then ou pa bezwen, ou pa oblije mete l. M ap mete, sa e lwil zanmann ke m genyen an. M ap mete jis Mete 3, 4 ponp lwil zanmann. Apre sa, m gen lwil maskriti, but m p ap di nou ki kote m jwenn li, paske gon moun ki di m toujou jwenn, m toujou ap di m jwenn lwil maskriti ki soti Ayiti, donk m p ap di nou kote lwil maskriti sa soti. Men m gen lwil maskriti m ke m ap mete. Oh, lwil maskriti a fini wi. Cheri, mwen renmen lwil maskriti anpil. Donk, m mete yon bon ti kou. M di 2 kiyè. 1 kiyè, 1 kiyè. M pa mezire anyen. But, si w vle measurement, mete 1 kiyè. Apre sa, kounye a, m pral pran beurre de karité a, epi m gon dlo cho, paske w konnen beurre de karité solid, right? M gon dlo m bouyi kote m nan. Donk, m ap mete 1 kiyè beurre de karité nan ti bòl la. Apre sa, m ap mete li chita nan dlo cho pou l ka fonn. Donk, yeah. Donk, pandan lwil, pandan beurre de karité ap fonn, m deside pou m ajoute, m ap ajoute 1 kiyè lwil maskriti, 1 kiyè siwo myèl. E renmen m renmen lwil maskriti konsa, wi. Shoot. Anyways. M ajoute yon kiyè siwo myèl ladan. Apre sa, m deside, m fèk ap panse, m di, oh, m ka met yon ti rens ladan, jis pou l ka fè l yon ti jan plis glise, lè m ap demele cheve m, pou l ka pi fasil. Donk, m pral ajoute yon ponp rens, m ap ajoute yon ponp rens ladan. E ya, sa nou tout konnen ki rens m itilize, Osi Moist. Osi Moist. M pa mete anpil, m jis mete like, li ka yon kiyè. So yeah, beurre de karité a fin fonn. M ap jis vide l ladan. Epi, yeah, apre sa nou pral melanje tout bagay. M ap mete yon ti kras plis rens toujou. Ok, m mete yon lòt kiyè, I guess. Epi, men pwodui final la, nou jis ap melanje tout bagay. So guys, m fin lave cheve m. See? M pa janm ka filme avèk linèt mwen paske, kòman rele l? Limyè ke m itilize pou filme a, li jis parèt nan linèt la. Mwen si m fèmen l. Ooh! So yeah. So m pral mete pwodui a nan cheve m kounya. M pa konnen, it's bothering me, I'm taking it off. M pral met pwodui a nan cheve m kounya. Timoun, menm demele m pa demele cheve m, ok? Ban m fèmen pòt la. Menm demele m pa demele cheve m. Paske m pa konnen si m twò, I'm just twò lazy, m just twò. M di l ap pran m twò tan, m gen twòp bagay m fè jodi a. M pa nan demele cheve m. Pa fè menm jan avè m, fò w demele cheve w anvan w lave l, ok? Sa e move egzanp m ap bay, e pa bon egzanp. So yeah. M ap vini. Donk pa pran twòp, jis pran ti kal. Epi mete nan cheve a. M ap eseye demele cheve m avè l paske cheve m pako demele. Cheve m gen prèske, jodi a nou mèkredi. Epi m kwè, kilè m te travay? Lendi a? Non. Depi samdi cheve m nan cho sa, timoun. Prèske 5 jou. Oh my God. Depi samdi. Cheve m nan cho sa, e m pa janm gen tan pou m lave l. Chak jou m gon bagay m fè. So cheve m gen 5 jou m pako demele. Epi m lave l a shampoo. Donk konnen si w pa demele cheve w pou w itilize shampoo, shampoo fè cheve w paske shampoo netwaye cheve w. Donk li yon ti jan fè cheve w yon ti jan plis dry, plis sèk, but so far, cheve m ap byen demele. Timoun, ban m moutre nou, m pral moutre, m pral manyen yon pati ki pa gen pwodui pou m moutre nou kijan cheve m ye kounya. Wow! Guys, cheve m soft. Epi m jis te mete 2 ponp, m pa ka di se, e pa rens la k fè l paske m jis mete 2 kiyè rens jis paske m te bezwen pou l on ti jan plis glise, paske, konnen yo girl e pa pou cheve l fè. M jis bezwen pou l on ti jan plis glise pou l ka demele cheve a, but, hey! I'm liking this. M renmen sa, m renmen sa. So far. Jiska mentnan, m renmen l. M gen yon pakèt pwent ki bezwen koupe, donk, apre sa, m pral koupe yo epi m ap fè yon videyo sou sa tou. See? Cheve m vrèman mare, e pa tankou si yo kole. Donk, m pral montre nou. Yo vrèman mare. Oh my God. Bon, m mete nan pwent kote k te mare a. Kote k mare yo, m mete. Epi m boure dwèt mwen ladan pou m fè menm bagay la pou mwen. Ok. L ap fonn li. Se tankou bagay la, se tankou m santi l ap, jan m te di nan kòmansman, jan moun yo di asid la melt, li fonn. Cheve ki mare yo, tankou ou santi l, like lè w pase men w ladan l. Si. Apre m fin mete l chita kote k mare yo, epi apre sa yo demare pou kont yo prèske. M di men l fò. E l pa menm ko chita nan cheve m. M ap wè lòt bagay l ap fè. Ooh, I'm happy! Timoun ap save money. Epi se pa, nou pa gen pyès pwodui chimik prèske nan cheve nou, se jis pwodui natirèl. Donk, m fin ajoute l nan cheve m, mete yo nan yon chou. Epi, sa m pral fè, m ap mete, si w gen bonè plastik, m pa ka jwenn pyès. M te gen yon pakèt, m pa ka jwenn pyès. Mete yon bonè plastik, so mwen m pa ka jwenn, m pran sachè. You gotta do what you gotta do. You gotta do what you have to do. Ya, m pran sachè, m mete sachè nan cheve. Aprè sa m gen bonè sa ki se yon bonè aliminyòm ki pou deep conditioner. M ajoute l on top. M ajoute l sou li. Apre sa, m jis pral kite l nan cheve m pou inèdtan. M pral lave so, m pral netwaye tout bagay la m sal la, paske m sal la byen sal. Epi m gen pakèt ki rete, m gen rete. M gen ase ki rete pou m fè, pou m lave, pou m mete nan tèt yon lòt moun. Ya, m gen pakèt ki rete, donk m pral lave tout bagay sa yo. Aprè sa m ap retounen nan inèdtan pou m vin moutre nou rezilta a. M pral, m ap jis al lave cheve m, epi m retounen vin moutre nou, ok? Like, yeah. Guys, anvan m al lave l, m pral moutre nou sant la. M pa konnen yogurt la paske m toufe l nan cheve m, li pa vrèman santi bon non. But guys, look at my curls. And then cheve m vrèman soup, like vrèman, vrèman soup. M toujou like, m sezi. Look at my curls. But yeah. Gade bouk cheve m, gade. Cheve siwo. M ti kwè m lave yo pral tounen nòmal, but yeah, cheve m vrèman like soup. So m pa ka plenyen. Donk yeah, m pral lave l, aprè sa m ap vin moutre nou. So, m fin lave l epi m detrese on pye. M ap moutre nou guys. Like, I don't know if you guys can see, nou ka wè. But, depi talè m plede di m sezi, m vle di m enpresyone, ok? E pandan m ap trese cheve m di, èske sezi? Èske bon mo a m itilize? M vle di m vrèman enpresyone, jis m pa t ap atann pou pwodui a mache. M konnen chak tan m fè mask cheve, m toujou di, oh, sa e pi bon mask, m sèlman, m sezi. But sa, like, m fè l paske menm lè m gade videyo YouTube yo, M jis wè moun fè l epi yo mete sa yo vle, mete lwil yo vle bay, m gen lwil pa m pa janm wè moun mete like an rens la oswa mete an myèl la, e jis mwen ki deside m ajoute sa m ajoute yo. Chak moun fè l, m wè moun yo mete diferan bagay ladan l. So m just di bon m fè l jan m vle l, you know, se tankou mwen ki fè l jan m vle, m ajoute pou tout pwodui pa m, e pa tankou on resèt m t ap swiv. Donk m te di oh, gen chans sa va mache, bon si l pa mache, oh well. Men guys, m vrèman enpresyone. M vrèman vrèman enpresyone guys. Donk an nou rale yon pye. Men ni, m pa janm ko rale cheve m depi 5 jou. Epi nou te wè, m pa t itilize pyès peng pandan m ap lave cheve m nan. Se avèk dwèt mwen ke m lage cheve m, lave cheve m. Epi jan nou ka konnen, jan si nou wè cheve m, si nou gade lòt videyo yo, e pa tankou m pa yon moun ki gen cheve swa. Men ni. Hey! M retrese l back. M pral pran lòt pou montre nou. Epi m pa gen, men ni, wi, ou wè peng nan, pa gen pyès cheve ki soti ladan non, bon, m montre nou sa k soti a. 5 jou m pa ko lave cheve m. E m pa t demele cheve m anvan m lave yo, m fè 5 jou, yo nan yon sèl chou, dèyè yo mare, dèyè yo lage, like, nou te wè nan eta cheve m te ye anvan. Oh, oh, oh. Cheve m vrèman like yo fen, it like yo vrèman soup m vle di, but m santi yo gen fòs, yo pap rache, epi yo demele byen. Bon m pran yon lòt pou m montre nou. M te lage yon lòt. Men ni, se pa manti m ap bay. M vrèman vrèman kontan avèk rezilta a e s on tretman m ap fè ankò on lòt fwa. M gen anpil tan m pa janm achte mas nan store, m jis fè yo lakay mwen, m jis e toujou ap eseye yon ba yon nouvo mask. Depan de sa cheve m bezwen, si m wè cheve m bezwen plis pwoteyin, m itilize yon mask ki gen pwoteyin, si m jis bezwen fè yon bagay byen senp, tankou si m ap fè yon co-wash, m jis pran rens mwen epi m mete lwil ladan l. M toujou, m jis fè mas mwen pou kont mwen, m pa achte mas, paske mas vann chè, sa m remake, sa k mache pou cheve m yo, at least yo vann chè. Donk yeah guys. Ok, I'm so happy, m vrèman kontan. Donk yeah. Donk yeah, mèsi anpil si w rete ou fin gade videyo a jis nan fen. Epi si w eseye mas la, pa fè m konnen, ok? M renmen lè nou ban m kòmantè epi nou di nou eseye l epi l mache pou nou, oswa se pa mache pou ou. Si l pa mache pou ou, dezole cheri. I'm sorry. But si l mache pou ou, m ap vrèman kontan. Fè m konnen. Kenenpòt feedback, kenenpòt sa nou genyen pou nou di, fè m konnen. Depi yo, yeah. Fè m konnen. Menm si l negatif, pozitif, sa jis ap ede m grandi, right? Kenenpòt si se kritik li ye, kenenpòt sa l gen, fè mwen konnen, ok? Yeah. Donk, pa bliye abòne chanèl la, renmen, pataje l avèk zanmi nou, renmen videyo a, epi yeah. N a rewè nan lòt videyo. Bye bye.